Mes frères et sœurs, amis fidèles dans le Seigneur, la paix et grâce de Dieu avèk nou. Nou konn kiyès sa deja. Se Apot Jean Apoka, chanèl moman, chanèl tout peyi a. Nou toujou la pou n pataje la parole de Dieu ansanm avèk ou e fè w konnen kiyès Bondye ye an kèlke mo. Men jodi an nou pa vin pataje la parole de Dieu avè w, men nou vin pataje de bagay k ap trè trè bon e enpòtan pou ou. E ou menm ki gentan renmen videyo an, pataje l bay yon lòt e toujou sipòte nou ofiramezi ke w kapab. Jodi a nou vin prezante w kèlke sèvis ke nou ofri avèk sosyete an oubyen avèk lemond antye. Kèlkeswa kote ou ye, ou kapab rejwenn nou, ou kapab pran sèvis pa w la. E se yon sèvis ki patwone pa Guy Venture, e se yon PDG ki trè nòmal, ki trè sansib, e ki wè kliyan avan lajan. E nou menm tou, nou wè kliyan avan lajan. Nou gen kèlke sèvis nou pral ofri ou menm ki te gen ti pwoblèm sa yo. Apati de jodi a menm, ou pral rejwenn tout bagay. Paske nou pap jwe nou menm. E yon moun ki ta bezwen yon kont PayPal tou verifye, pa neglije ekri nou, rele nou pou kapab jwenn yon kont PayPal. E ou konnen yon kont PayPal nan moman sa, se yon kont ki trè trè enpòtan. Gen anpil bagay k ap fèt sou entènèt lan, si w pa gen yon kont PayPal, li ka vrèman difisil pou touche kòb la. E dezyèmman, ou menm ki ta bezwen yon kont TikTok monetize ki kreye sou Lafrans, sou Etazini, paske kont TikTok pa elijib nan tout peyi pou fè lajan. E nou konnen se yon platfòm nan moman an k ap mete lajan nan pòch anpil moun, se pa mwayen yon kont TikTok. Ou menm ki gen yon talan lakay ou, pa neglije kreye yon kont TikTok epi jwenn avèk nou pou nou kapab ba w yon kont TikTok ki elijib kote platfòm nan rekonèt li, li pap gen pwoblèm pou l monetize. Epi ou menm ki ta bezwen yon Mastercard oubyen yon Visa card tou, se yon lòt sistèm ankò lè w fè yon kòb sou entènèt la, ou kapab touche kòb lan pi fasil de yon Mastercard oubyen yon Visa card. Gen Mastercard fizik e gen Mastercard vityèl. Gen Visa card fizik e gen Visa card vityèl. Se de bagay diferan. Lè n pale de fizik e vityèl, lè w pale de yon Mastercard vityèl, se yon Mastercard ke w gen sou telefòn ou. W ap kapab fè tout bagay avè l menm jan ke ou te gen yon Mastercard fizik nan bous ou. Lè w rive nan yon KL, konnen w kapab foure l, ou pran lajan oubyen w achte, w peye, se konsa tou. Mastercard oubyen Visa card vityèl la, li kapab fè menm bagay yo tou san pwoblèm. Pa bliye tcheke nou pou n kapab ba w sèvis sa. E ou menm ki ta bezwen yon platfòm monetizasyon tou, yon platfòm ki kapab ede w, ou kapab wè gen anpil gwo youtubè, anpil gwo tiktokè k ap fè dè milyon de view sou YouTube, sou TikTok, sou Facebook, se platfòm sa yo itilize pou yo kapab bouste chanèl yo oubyen paj Facebook yo. Ebyen ou menm pa neglije tcheke nou pou n kapab ba w cha, pou n kapab ba w platfòm sa avèk yon ti kras kòb w ap kapab alèz. E answit ou menm ki ta bezwen kreye yon sit wèb pou w kapab vann de pwodwi an liy, pa gen pwoblèm tcheke nou, n ap kapab kreye yon sit wèb pou ou san pwoblèm. E ou menm ki ta bezwen gen yon kont Zelle oubyen Cash App, se son de posibilite ki trè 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 kouran nan mond lan nan moman an, nou pote yo pou ou e gen kòb ou fè si yo kapab depoze sou Cash App ou oubyen sou Zelle ou. Gen anpil moun ou wè sou entènèt la pafwa lòske y ap mande oubyen y ap fè yon pèyman, se Cash App oubyen Zelle yo itilize. Ou menm ki ta bezwen gen yonn konsa tou, pa neglije tcheke nou, rele nou sou 849 816 34 19 pou n kapab ede w. E ou menm pandan w ap viv Ayiti, Sendomeng, Chili, Brezil, ou ta bezwen gen yon akawont bankè nan peyi Ozetazini, oubyen ou ta vle gen yon kont bank nan peyi Etazini, nan kèlkeswa peyi ou ye nan mond lan, pa gen pwoblèm, rele nou, n ap kapab ede w kreye kont bank sa san okenn pwoblèm. E ou menm ki ta bezwen yon nimewo entènasyonal, swa pou kreye WhatsApp, pou kreye Facebook, oubyen pou kreye yon kont YouTube, yon paj Facebook, pa gen pwoblèm, n ap kapab fè w jwenn. Nimewo telefòn entènasyonal Kanada, Lafrans, Etazini avèk plizyè lòt peyi ankò. E ou menm ki ta bezwen fè flyers, logo, badge pou lekòl kèlkeswa enstitisyon ke ou gen ou anchaje a, ou ta bezwen bay elèv sa yo yon badge dijitalize, ou ta bezwen mete de flyers nan lari pou plis moun arive rekonèt biznis ou an, pa gen pwoblèm, tcheke nou nap baw sèvis sa byen rapid. Ou menm ki ta bezwen prepare CV, diplòm, tout pawòl sa yo, yo asire ou mèt jwenn avèk nou depi jodi an, tout bagay nòmal. Ou menm ki gen pwoblèm ak de nesans nan kèlkeswa peyi ke ou ye, pitit ou fèt, li gen 2, 3 zan, 4 an, jiskaprezan li poko gen ak de nesans, pa neglije tcheke nou, nap kapab fè w jwenn yon ak de nesans. Ekstrè dachiv ou tou bezwen al kouche yon paspò ou pa gen ekstrè dachiv, ekri nou, rele nou nap fè w jwenn yon ekstrè dachiv. Ou menm ki gen pwoblèm paspò, e n konn nan moman sitou pou moun kap viv an Repiblik Dominikèn, bagay sa ba l anpil pwoblèm. Gen moun ki kouche paspò ijan pou 200 dola, yo gen 1 an jiska 2 zan, yo pa ka jwenn paspò a. Depi jodi an, tout pwoblèm fini, solisyon yo la. Rele nou n ap kapab fè jwenn paspò nan yon tan ki pa tèlman lwen. Ou menm tou ki ta bezwen legalize kèlke pyès, ou ta bezwen tradui yo tou nan yon lòt lang, pa gen pwoblèm, tcheke nou. Ou ta bezwen pèmi kondi, ou ta bezwen viyèt, asirans, anpil lòt bagay ou konnen ou kapab bezwen pou viv nan sosyete an, pa blije ekri nou. Oubyen rele nou nan +1 849 816 34 19. Nou la pou n sèvi w. Nou pa la sèlman pou n ap ba w levanjil, men nou la pou n fòme w tou. E ou menm ki ta bezwen devni yon ajan anndan sistèm sa, fè n konn sa. N ap ede w pou rejwenn konpayi sa ki la pou ede tout jèn ki ta vle avanse. Bondye beni w. M ap tann apèl ou. Pa neglije non. L ap bon pou ou. Envite yon lòt zanmi. Tchao.